degaje, man, Bondye m la. De tout fason, ban m wè. M te ka jwenn yon moun la, men pase. M pa wè nèg yo la, Bondye. Oh! Bliye nimewo misye nèt wi mesye, gade misye te la mesye. 24 24. Oh! Gade. Konnen nou koze men. Oh, apa w vini w kanpe menm? Chita monchè. Sa k pase w la menm? E, baz, an jwèt konsa frè m. Sa w te di Dadi avan la pa fè m byen non papa. Bon, kisa m te di misye konsa k pa fè w byen? Sa se yon verite m bay baz. Men non, e patnè nou t ye, olye w te aji konsa, prefere w te di nou t ap bay kòb pito men. Bay kòb? Bay kòb pou fè kisa? Pou m ka achte lajan. Monchè m pap ba w manti. Pou mwen menm se t ap yon bon inisyativ. Men, nèg ki rele Dadi sa se yon nèg ki tèlman raketè, se yon nèg ki tèlman konn kòb, èske w kwè misye ap achte bagay sa vre? Men baz, m dakò avè w, ou ka di misye raketè, misye konn kòb, men m panse prefere n fè jès la olye n pale n mal pito, sitou pou ou menm. E m pa konn valè nèg ou di sa, e nèg la e nan kolòn nou li ye menm. Tèt chaje. Bon monchè, ou konnen si tout moun te panse menm jan avè w menn, peyi a te ka chanje menn. Men kanmenm menn, n ap wè sa nou ka fè pou misye. Sa w panse? Premye ide a m genyen, m pa konnen kounye a. Si w deside, n ap met kòb nou ba misye pou l achte bagay la. Enben pa gen pwoblèm non. Ebyen sa n ap fè? N ap met kòb nou bay misye men. De tout fason pou misye aranje l. Men, sèl bagay, se ou menm ki pou pa pran kòb la. Monchè, nèg la e nèg nou ye de tout fason, ban m kòb la, epi m ap bay misye l pou l achte pafen avèk deodoran. Se pa gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske efektivman la, n ap bay misye kòb la pou misye achte pafen epi pou misye chanje men. Paske nèg la e nèg nou ye deja papa. De sa li ye, e sa li ye. Mwen m pa gen pwoblèm. Ou konnen bagay la e konsa li ye, m pa gen pwoblèm. Sa k gen la, zantray? Poze la, papa. Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm. Mesye, ti sa k te pase avan yè a la nou èlmi pou sa? Pa èlmi non. Gen de nèg ou just pa bay blag avè yo, pa nan grenda avè yo, ay nan tchenj yo, epi gwo tay yo ye, mache pale moun mal, menn. E poutan. Just pa nan grenda, bon, si m te konn misye te la, men menm chita m pa t ap chita. E poutan yo gen avèk misye wi. Men 4 pa gen anyen avè w baz. Ah, nèg e sanblan yo fè, papa, nèg sa yo nan kè yo ke bon wi frè. Nou menm sanble kòb la pou nou ba w pou w achte deodoran avèk pafen papa. Ah. Sa yo e sanblan m di yo fè. Kanmenm. Mèsi baz. Bon, achte bagay nou. Oh! Men pa m trak PK4! Bon bagay! Gen PK4. Ou konnen nou poze. Oh, gen lontan n pa pale wi. Men sa gen. Ou toujou an sante? Wi, m anfòm, m anfòm. Bon nèg nou ye mesye. E nèg sa yo gen kòb zanmi. Se pa zanmi sa yo. Ou mède nan chili. Antouka men, pa rete non papa. N ap pale men. Wi, oh, pridan wi frè m. Ya, pa gen pwoblèm non baz. Pridan wi. Ya. Ou tou lage tou? Ah, mesye, kòb la n ta pou mwen m kraze baz sou mwen. Pa bezwen pè. Isi ap fè w pi mal wi frè m. M toujou sou bras mesye lè yo banm kòb la. Yon bèl grangou la, mwen gen manje la wi. Lè yo banm kòb m al manje mesye. Mèsi mesye. Gen bon zanmi mesye, yo ka pran nou avan. Gen bon zanmi frè. Mèsi Bondye pou ti bgy sa. Banm kòb m al manje. Gen grangou. Sa DV4, nèg la pou DV. Byen pase. Gen sa lopital mwen m t ap gade. M ta tann. Kèt mesye, yon nèg ayisyen mayisyen menn, yon bagay konsa t egzajere konsa menn. Ah monchè, e nèg sa k ap fè pale moun mal nan peyi a menn. Erezman m te fè videyo misye. Bon ayisyen k ap pase lòt bò a. Yo! M pa dòmi! Chaje. Sa menm! Oh! Fè pale ayisyen mal monchè. Ou ba yo. Ah monchè, chaje. Yo, pa ayisyen la menm. Cha, se konsa te egzajere, ou konn tande egzajere menm. On ayisyen ou di m wi papa. Ah monchè, erezman baz, fè videyo a frè m. Ou fè videyo misye? Ah, nòmalman men. Ban m wè videyo a. Monchè, ou konnen nèg tout bay yo, jwenn videyo a Ah monchè, ou wè ak kiyès w ap pale. Gade m pou wè, ou wè ak kiyès w ap pale monchè. Ah wi, m kapab pran moun nan de kò bagay sa yo men konnen. Ba yo e bras yo e zanmi. Men pa gen pwoblèm, montre m videyo a epi ban m. Se pa li menm. Yo, men videyo a. Kote w wè misye? Monchè, m kwè la misye pi devan la baz. Pi devan. Ah, monchè, bagay la dwòl men. Bagay la dwòl wi papa. Yo, V4. Kouri vini m pale w sou ti plas la pou m montre w yon bagay. Kouri, kouri, kouri. M ap tann ou. Ya. Pou nou ba yo, ay, depi sou stil ou, m gentan wè ou ba yo, men. Yo, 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 mesye, sa k ap fèt, sa k ap fèt la? Alo, frè. Sa k ap fèt, sa k ap fèt la? Men mwen, men, nou konnen. Misye sot montre m yon bagay la, e pou lajan misye montre m li. M konnen ou nan men w, ba tout bagay yo, e. Are ou bòs mwen. Sa l ye la, sa l ye la. Misye montre m. Sa l ye la. Se pa ayisyen, baz. Se pa ayisyen. Se egzajere, emisyon an je lèd men. Tèt chaje men. Bon, pa gen pwoblèm nan. Kòman w ap fè sa? Kòman w ap fè sa? Alò, w ap bezwen 10 000. Ay di, bon, si w pa gen, si w gen, w ap lage l, baz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. I sifi nou jwenn videyo a. Kenbe sa nan men. E videyo a fò nou jwenn videyo a tou. Li twò piti wi papa. Donk se patnè nou ye pito. Yo papa m ap ba nou li. Chaje, chaje menm. Se, wè m di nou nenpòt ti enfòmasyon nou bezwen konsa nou se ka tcheke m wi. Ebyen pa gen cho non man, pa gen cho non. Ti detay sa yo m la pou tout nèt. Ebyen tèt frèt wi kolòn. Pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen cho la. Ya, ya. Respè wi kolòn. Ya, ya baz. Yo, m te pale w men m te di w misye kiyès misye ye men. M te di w nèg la se yon raketè l ye. Ann al chache misye non, se sa m wè k meyè. Ann al chache misye monchè, misye se nèg ki toujou sou plas la la menn, ann al chache misye, ann al chache misye la, se misye yon nèg konsa l ye menn. Siman menn, men misye papa. Ale monchè, men misye. Dadi, dadi, dadi. Sa k ap fèt la? Anfòm, anfòm. Èske la yo? Ya, ou konnen konsa bagay la ye menn. Fè tout bagay ou fè. Tout bagay fèt ok, frè. M konn tout bagay frè. Tèt chaje. Ou pa ka pa fè l non frè. E sa ye menn, konsa sa ye. Nou te ban m kòb pou m jere, m pa pa jere, m wè si m pa jere m ap pot devan nou. Ou konn kiyès ki nan videyo sa? Shit man. Mwen renmn video sa. Èske w konn moun sa m mande w? Sa genlè ti frè Dadi an wi.